moun, mèsi ankò International Women of Hope pou travay ke w ap fè an. E tankou nou te fè ti pale avan, se yon konvèsasyon k ap kontinye. E nou ka remake, anfen, lan rezo sosyal lan, nou menm, nou kòmanse gen fristrasyon paske n ap pale tout tan, gen gran zoom k ap fèt, n ap pale, n ap pale. Donk nou wè tèm aktivite jodi an, ankò premye mas, se yon launching of International Women Month. Mèsi pou opòtinite sa a. M vin la kòm yon fanm, kòm yon manman, kòm yon militan tou. E militan lan yon koz ki pa tèlman popilè lan zafè ayisyen. Donk pou m prezante m, mwen rele Yveline Alexandre, mwen se yon ABA terapis, mwen se yon militan k ap milite pou edikasyon kominote m lan zafè otism, e m se manman yon jèn adilt, byen si, ki gen otism. Mwen se fondatè tou Otis 509. Otis 509, nou ta ka di ke nou se pyonye, paske gen anpil moun deyò an, nan kominote nou ayisyen, ki pale sou otis, ki fè de videyo sou otis. Men poko gon òganizasyon fully ki pou la pou otizim sèlman. E donk mwen kontan avè nou. Èske gon kesyon pou m reponn? M prezante m. Wi, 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 wi. Kesyon ke m ta pral mande an, ou un peu e prezante li, m ta pral mande ke e un peu ki travay Otis 509 fè. So m prale lan pati premye kesyon ki di konsa ke ki prensipal aksyon avèk inisyativ ke Otis 509 pran ki pèsonèl a otism e avèk fanmi yo, sitou an Ayiti? Bon, m fè premyèman yon brèv deskripsyon de Otis 509. Otis 509 se yon òganizasyon ki gen pou misyon edike kominote an sou kondisyon sa a. Answit, sipòte paran yo pou milite avèk paran yo, pou paran yo, pou ke yo ka mye reprezante pitit yo lan sosyete an, pou yon akseptasyon avèk yon enklizyon ki pli jis. Nou konnen an Ayiti, se sa l ye, depi yo di w dizabilite, yo gentan mete w sou kote, w pa egziste. Donk, edike kominote w sou kèlkeswa dizabilite an, li pa fasil. Paske toutotan soulye an pa lan pye w, sa vle di toutotan yon moun petèt, se si ke gen eksepsyon, men toutotan soulye, dizabilite an pa lan pye w, ou pa gen yon timoun, ou pa gen yon pwòch ki gen yon kondisyon, le pli souvan ou pa fè atansyon avè l. Le pli souvan ou pa edike sou li. Donk, lè w genyen pwòch, se sa k edike. Donk, se sa m te remake premye, lè ke otizim, otis se sa k fè m emigre Ozetazini. Lè m te rann mwen kont sa, m te di, fò m soti deyò an, pa sèlman pou pitit mwen, si m soti deyò m edike kominote m. Donk, tout lòt moun ap, lòt paran ap rejwenn mwen, nou kontinye fè sa. Donk, se te sa. E kòman ou di ke ki prensipal aksyon avèk inisyativ mwen pran? Premye inisyativ lan, se te, antanke paran dabò, soti deyò an, edike tèt mwen, fòme tèt mwen, sou kondisyon an, konekte a lòt paran ki te deja ladan l, answit al pran lan men lòt paran espesyalis ki deja ladan l yo, pote bay paran ki lan kominote m sa. Donk, premye inisyativ lan, se te m di, oke, ban m al edike, ban m al mande yon paran, èske w te konn sa? Donk, se konsa an 2015, nou pran inisyativ kreye Otis 509, ki, jan m di an, ki se yon òganizasyon konpoze de paran ayisyen. Donk, premye inisyativ nou, se te sa k pi enpòtan, edike. Edike paran dabò, paske lè yo ba w yon dyagnostik otizim, ou pa konn sa l ye. So, edike tèt ou antanke paran dabò, answit mete ansanm a plizyè paran pou al edike kominote an. Paske se si ke si m edike tèt mwen, m konprann kisa k gen otis lan, m ka fè fas lakay mwen a kondisyon pitit mwen an. Men, labank lan, legliz la, market la, kote n al fè zong nou an, kominote sa l pa konnen, yo pa gen timoun ki gen otis. Donk, se konsa inisyativ lan te reyini plizyè paran ansanm avèk de gwoup de sipò pou nou soti deyò an, pou n edike kominote nou. E jan m di o debi an, edike, pale de dizabilite se pa yon bagay ki popilè. Donk, ou tankou yo mete w sou kote, li pa popilè, e gen sa tou de kote de paran, ki trè difisil pou asepte, se yon etap li ye pou asepte yon dyagnostik yon timoun, ki ka gen kèlkeswa dizabilite an, li jeda trè difisil deja pou paran. Donk, ou menm ki gentan aprann, tankou mwen menm, mwen soti 1, m rankontre yon paran pou m edike l sou kondisyon an, e sa k enpòtan an, aspè asepte a, aspè asepte an, se pa mwen menm sèlman antanke paran, la gen psikològ, gen tou, aspè asepte an, pou lè paran sa, lè l reyisi, tankou mwen menm reyisi asepte an, li ka sot deyò, li aprann yon lòt moun kisa ki gen otis lan. Donk se premye inisyativ nou, e se kòmsi de lè m kòmanse, m sonje m te konekte, m wè l sou liy lan la, se premye paran m konekte avè l ki Valérie Michelson, k ap fè yon sipèb travay tou nan kominote an, nan fason pa l, se te premye paran m te konekte avè l, epi chèn nan, nou chak se yon mayon, epi chèn nan ap lonje, lonje. Nou pratikman, m ka di apwoksimativman, petèt yon 500, 600 paran ki konekte. Se si e sèten, vwayaj lan se menm, jounen an pa menm. Gen paran li kontinye difisil, men sa k enpòtan, yo konnen, epi yo konnen gon sistèm sipò. Inisyativ lan tou, yo konnen ke gon sistèm sipò ki la. Lè yo bezwen yon bagay, yo gon kote pou yo vini, pou yo mande l. Donk, kounye an, se nou tout sa ki pou reyini pou n kontinye. Nou di inisyativ, inisyativ se kòmansman, men m ka di malgre sa, aprè 8, 10 an ap milite lan kominote m pou sansibilizasyon otis, m still ka rele l inisyativ toujou, paske gen de kote ou ka sezi moun pa konn kisa k otis lan. On kondisyon ke plis de 70 milyon moun afekte dans le monde, Ozetazini, sou chak 36 timoun ki fèt, on timoun gen otis, pa vre? Otis ou jwenn li plis nan 85 pousan peyi ki an vwa de devlòpman yo, sa n ta rele peyi soudevlope, Ayiti e tou, e ou ka jwenn on moun ou sezi ki dèyè on mikwo, l pa konn sa k otis lan, li rele l on maladi, ki pa on maladi, se on kondisyon l ye. Donk, nou still nan stad inisyativ lan, mache lan tout kote, edike on paran, edike on kominote sou kisa ki otis lan, paske jiskaprezan, 1ye mas 2025, yo poko janm di nou, nou poko janm konnen kisa ki koze otis, nou poko janm konnen tou èske gon ki pou sa. Donk fò gon edikasyon agresiv, m ta ka di, ki pou kontinye ap fèt lan kominote an, pou nou ka asepte e enkli. Donk, lan lòt inisyativ nou pran ankò, toutotan gon, lè w gon kominote ki pli enfòme, ki pli edike, ou gon kominote ki pli enkliziv. Donk, mwen lan kominote pa m, antanke yon paran ki gon timoun ki gen bezwen espesyal, m al labank lan, m al lan makèt lan, m al lan dollar store an, e zanmi vin lakay mwen, m al lan fèt, mwen fòme tout moun sa, se premye sa. Fanmi, zanmi, tout moun konnen. Tout moun konnen ke men kisa k otizim nan. Lè l rele m lan telefòn, lè Rose rele m lan telefòn, li konnen kisa k otizim nan. Pitit mwen ap bezwen konnen a ki moun m ap pale, de bagay lòt timoun pa pral mande w egzakteman. So, sa m fè mwen menm, antanke paran, on timoun ki gen otis lan, se sa m mande tout paran yo, si nou tout fè sa, lè sa n ap ka soti pou n edike kominote an nou pou pli enklizif. Donk, se lan sa yo, aksyon, kontinye edikasyon nan kominote nou, kontinye tou edike paran yo, sipòte paran yo, paske gon dyagnostik, gen yon timoun ki gon bezwen espesyal, se yon bagay vrèman kareman ou izole. Donk, lan sans sa, paran yo trè sansib, paske lè w ap fè efò w edike tèt ou, fòme tèt ou, asepte, epi w soti deyò w jwenn yon kominote ki pa edike, ki petèt ka fè yon kòmantè pejoratif, epi ki tandans ou genyen paran, rantre lakay ou kache ankò. Otomatikman ou lan sante mantal la. Donk se sa, se travay sa, se yon travay kontini, edikasyon e pran e fè aksyon sa yo. Mèsi pou enfòmasyon.